Hello hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere ke nou anfòm e nou te pase yon bon desanm e ke 2025 sa pote anpil bèl bagay pou nou, anpil siksè. Sa se mwen menm, m te lakay mwen, m ta pral nan travay, nou ka wè m te penyen yon jan epi pandan m rive nan travay la m penyen yon lòt jan, m sot pran pousyè, m ap estène depi pousyè rantre nan sèvo m, se toujou konsa. M gentan penyen tèt mwen yon lòt jan paske m santi jan m te lage li devan, van te gaye li bagay. Travay sa mwen te rankontre li sou entènèt ki yo te mande pou moun nan te fè 15 jou. Men m te gentan vini m fè 15 jou. Nou kapab wè sou chanèl la m te konn lage videyo nan travay la deja. Men yo te vin kanpe mwen paske m te gentan fè 15 jou m nan. Epi de kou yo rele m ankò. La mwen tounen m ap chanje rad sou mwen paske ou pa ka travay avèk. Se pa yon travay ki fasil, li vrèman difisil paske travay la, lè m fè yo kò m fè m mal. Men nou konnen pitit soyèt pa konn pè. Ke mwen travay, ke mwen fè travay sa, ke m ap ouvri kò mwen bay yon dyaspora, paske depi w Sendomeng, w ap toujou jwenn yon dyaspora k ap di w pou l ba w ti sponsò, fòk w ap ouvri kò ba yo tout jounen. Non, m pito fè sa ke m ap ouvri kò m nan yon telefòn pou 100 dola, 50 dola, paske yo p ap ba w plis ke sa. Ok, donk, se pi bèl bagay nan vi m. Depi w wè m ap travay, m santi m gran fanm, mwen santi kè m kontan, m alèz, m an jwa, oh my God. Depi m ap travay, m santi m byen, se la m alèz. La m ap fè grimas, m ap fè ti grimas. Paske wè la, kè m kontan. Depi w wè m p ap travay, m santi lavi m fini. Bon, lè m bezwen fè yon bagay, m pa ka fè yo. Sa e pandan m nan travay la m ap mete vwa. M fin mete chemiz la sou mwen, m pran pantalon travay la m mete l sou lòt pantalon ki te sou mwen paske pantalon travay la li gwo anpil sou mwen. Li gwo. Ok. M ap fè grimas, kontinye fè ti grimas. Fè sesi, sa se. Vrèman kontan jodi a. Jodi a se yon jou. Anfen, depi w wè m ap travay se konsa m ye guys. Oh, bon m pa pral mande moun 50 goud. Oh, kòman pou kè m pa kontan? Kòman nou ta vle pou kè m pa kontan? Pa rade zong mwen silvouplè. Nou konnen m pa t ap travay, m pa t ap ka fè zong mwen. Kounye a m ap travay, of course, m pral fè zong mwen. E anplis, se nan andwa ke mwen renmen an. Se sa m renmen an m ap fè travay. Ok la, douch lan, li pa t santi bon. Lè m di pa t santi bon an, li te gen papye depi yè ladan, epi m parèt, m kòmanse konsa. M te kòmanse netwaye lòt kote, m te fini, epi m te vin nan pati douch lan. La, se papye mwen t ap chanje. Papye sa fè m fè kòlè paske tèt lan twò piti pou li rantre nan bagay poubèl lan, pou li pran l nòmal. Li fè m fè kòlè. Nou ka tande bri moto, bri machin, se paske nan travay la m ye, epi m pran yon ti poz, mwen chita, pou m ka tou mete vwa. Oh, bon, m jwenn wifi nan travay la pou m lage videyo, kòman pou m pa tou bagay li a? Men ni, m oblije ap fè kòlè paske l pa vle antre. Mezanmi! M p ap bare figi m ni m p ap met filtè. Konsa m ap kite l. Konsa m ap kite l. Ok. La, m t ap netwaye, siye. Se pa gran choz, non. Se sèlman siye, retire pousyè. Paske nou pa pase mòp. Se lage yon dlo blanch, santi bon atè a. Epi nou pase twal mouye a. Nou pase mòp la ladan. Ok, nou pase mòp la ladan epi dja. Sèlman fòk anndan toujou santi bon, toujou pwòp, toujou clean. Pafwa lè moun yo rantre, sa se douch, lè yon envite, yon kliyan rantre, li ka poko lwe chanm nan, epi li mande pou l fè yon ti bezwen, epi nou voye l nan douch sa, epi nou menm tou nou itilize menm douch sa. Ok. Donk, m ap siye, m ap netwaye. Sa nou wè m vide a, se yon sòt de mistoline li ye. Pou netwaye, men li tou santi bon. E pa mistoline, men li tou santi bon. Pou netwaye, l ap rete tout ti kras. Depi w fin bagay li. La mwen te fini, m t ap filme nan miwa. M vrèman renmen miwa sa yo, guys. Se fou m ap fou pou yo. Le pourquoi mwen renmen travay kote m ye a. M te fè kèk jou, m di, oh, poukisa moun yo pa t kite m travay nèt, yo kanpe m. Vwala. Bagay yo vrèman bèl. Yo mache. E gen plizyè pati. M gen pou m filme pou nou pati restoran. Paske bagay yo vrèman bèl. Yo bèl anpil. Dekorasyon yo, sa se devan douch la. Vwala. Dekorasyon yo vrèman bèl. Fòk ou gade, depi w wè yo fòk ou kanpe pou w ap gade pou di kòman dekorasyon sa yo fèt konsa. Pafwa ou menm ou ka di a e pil bagay tou lèd yo mete. Poutan yo bèl. Yo vrèman vrèman bèl guys. Ok, sa se te pati anba, pa anba. Sa se toujou anba, tou pre douch la. M ap montre nou ti dekorasyon fi yo, ki gen fòm fi yo. Oh my God! Yo vrèman bèl, guys. Yo vrèman, vrèman, vrèman cute. M ba yo zoom pou nou ka wè bòbòt yo. Bòbòt yo gwo, yo gonfle. Anmwey, guys. Oh my God. Epi yo mete yon kanape. La ou ka chita, bagay m pa konnen. Paske gen plizyè andwa. Sa se anlè a, guys. Oh my God. Yo vrèman bèl. E otèl sa, se otèl yon Ayisyen li ye. Se pa otèl dominiken, se pa otèl ameriken, se otèl ayisyen. La, yo fè, yo mete liv la, ou ka w ap jwenn jwèt, kat. Gen anpil bagay la, kote, ti kote sa n ap gade a, liv yo, kole yo fè koleksyon liv. E sa ki pi bèl ankò a, yo pa mete nimewo chanm yo kòmsi, jan nou konn abitye wè yo a, yo mete yo anwo, men sa se chanm 8, money. Oh my God. Anfen, m swete yon jou Bondye ap fè, e pa travay m ap vin travay nan, m ap vin pase yon moman, m ap vin relax kò m. E sa se sal, pa anba nèt, sa se sal resepsyon an. Guys, èske n ap gade? Èske nou wè? Èske nou wè? Oh my God. Sa se sal resepsyon. Nan sal resepsyon, w ap jwenn ti kafe, ti ji, la, kote pou chita, pou tann moun, pou pale, pou diskite. Ah, nou pral vire devan pou nou wè. Vrèman bèl, li vrèman, vrèman bèl. M ap filme chanm yo pou nou byento, guys, paske mwen poko nan chanm yo la. Vwala! Oh my God! Mèsi pou pasyans nou, guys. Mèsi pou paske nou tande moun pou nou.